Ok. Zòn sa, sa vle di sa pase nan zòn anba. Bal, yo ap tire bal monte. Fè bal monte. Depi yo ligne yo sèlman bal nan monte. A depi moun pase bal, nan zòn sa la, yo tire sou. Bal. Nan zòn depi ou pase yo tire bal la, kòman zòn sa rele? Nou pa alèz? Kisa fè n pa alèz? Nou pa al lekòl? Moun bezwen al lekòl. Moun bezwen al lekòl. Sa k fè nou pa ka ale? Barbecue. Barbecue. Oh. E fè nou pa ka al lekòl? Wi. Ou al lekòl ou menm? Non. Sa k fè w pa al lekòl? Barbecue. Jovenel ak Barbecue fè n pa al lekòl. Li kraze tout anviwònman Bèlè a, nou pa ka al lekòl. Li kraze kay nou. Yo kraze kay nou, yo boule kay nou. Fè nou pa ka al lekòl. Yè te gen bal ki t ap tire, kòman nou te fè? Yo te ba nou gaz. Yo te ba nou gaz, kòman nou te, e nou te manke toufe? Kote nou lekòl? Kote w lekòl mwen? Jakoumen. Jakoumen? E ou menm, kote w lekòl? Menm lekòl la. E menm lekòl, ok. Sa vle di depi kèk tan la nou pa ka al lekòl? Non. Ok, kot paran nou? Paran nou la? Wi. Ok. Men kisa n ap mande Leta? M bezwen pou m al lekòl, pou yo voye nou lekòl, pou m al lekòl, pou m al travay. Kisa w ta renmen ye demen? M ta renmen. Ou ta renmen. Kisa w di madam? Kisa w di? Abner pa fè moun, pa veye ameriken pran men nou menm. Nou pran ti bwa Jina, fè gòm epi kole sou li tout pran grenn. Wè jan nou koupe zozo la konsa, pa veye koupe nou ap pral pi mal. Isi a wi ti moun vin ban nou ti bagay la pou manje la, nou pa ka fè anyen la non. Nou prese la wi, Barbecue, manyo tout mete nou nan o la wi. Yo mete nou nan o. Nan o! Depi yè, kout bal k ap tire la. Depi yè, kout bal k ap tire. Pou premye fwa m wè yon bagay konsa nan peyi m, m poko janm wè bagay sa. Pou peyi m ki kanibal la, m Gonayiv wi, pou m pa gen bagay sa pou mwen Pòtoprens la, nan ti Bèlè la, gen ti bagay sa. Nou di Jovenel mèsi. E bon kout poud nou pral kòmanse ba yo kout poud, kout poud, nou ba yo barikad, n ap ba yo, nou kòmanse tchwe yo la, epi kounye a y ap poze. Moun grangou, peyi pa menm bon men moun grangou ladan l, ou pa ka manje, ou pa ka bwè, ou pa ka al achte anyen pou manje, pa gen mache, yo ba ou tout kote ou pase yo fè wout. Lè nan ri pave pou desann pou al fè mache la, yo kenbe madanm, yo kenbe moun, yo fè kadejak sou yo, yo pran yo tiye yo. E 17 mò ki te genyen la avan yè la. Konbyen mò? 17 mò ki te genyen nan ri pave a la. Nan ki zòn te gen 17 mò sa yo? Nan ri pave a, nan ri pave a la, lè w desann pou kamèt ou desann pou al desann sou gran ri. Mò sa yo, sa k fè yo? Lapolis? Ki lapolis sa? Le? Baz krache dife k fè. Ou konnen lapolis ap kòmande kounye a, e le k ap kòmande kounye a, pa gen lapolis. Baz Barbecue, pa gen lobediyans, se pa al bare moun, bare fanm. Nan wout pran yo. Yo fin kouche yo. Yo pran moun nan kabann lakay yo, jèn gason. Ou pa t konn bagay sa? Si Barbecue te gen pwen li ta moute Bèlè la kriye, la rele, la temwaye se bal tèt li vin chèche. Hey! Jan n sot tande a la, se yon abitan nan zòn nan li menm ki t ap fè pase yon mesaj ansanm avèk Barbecue, kote ke li fè yon konpoze yon ti mizik pou voye ba yo. Alò nou menm n ap kontinye avanse nan zòn nan pou n fè w viv kòman Bèlè ye, kòman Bèlè leve e kòman Bèlè li menm ap fonksyone nan moman an, paske n konnen yè 14 te genyen yon echanj de tir ki te fèt anndan Bèlè, kote ke te gen prèske 20 minit bal t ap chante, jamè kanpe. Ebyen, pou jodi a la, nou fè yon vizit nan Bèlè pou nou fè w viv kòman sa ye, kòman popilasyon an, kòman popilasyon ye anndan Bèlè, kòman moun yo ap viv anndan Bèlè. Alò nou menm n ap kontinye avanse pou n fè w viv kòman sa ye. Bèl madam, ou anvi di nou de mo? Wi, m anvi di de mo. Ok. Sa k pase? Di nou non. Mwen salye nou mesye, m salye. Jodi a se yon bon jou pou mwen paske yè aprè midi vè zòn midi, pandan nou chita la, men nou chita la epi Babekyou vre di nou l ap vini a inè. Pandan l vre di nou l ap vini a inè a, nou konnen se yon jwèt li ye. Vè zòn inè edmi, dezè, nou pa ka sipòte nan zòn nan. Babekyou, Ti Jinyò, Ti Jinyò, Ti Sonsonn, Ti Chèf, Malino, tout nèg sa yo anvayi nou nan zòn nan la. Anpil kout bal tire. Nèg yo tèlman, nèg yo vini avèk yon gaz. Nan premye tan lè yo te konn bay gaz la, ou te konn wè gaz la make polis. Kounya la, yo wè moun vin idantifye gaz la, yo retire ekriti a k sou li a, Kounye a la, yo voye gaz la, yo voye ti gaz, yon seri ti gaz fen fen, yo voye li ba nou. Nèg yo ba nou anpil gaz, gen anpil moun ki dekonpoze anba gaz, timoun piti, granmoun, nèg yo, gen moun ki mouri, gen moun ki mouri, nèg yo, nou menm, pa popilasyon zòn nan, kisa pou nou fè pou nou ka pwoteje tèt nou? Nou pran anpil wòch, anpil boutèy nou oblije ap voye ba yo, ki k fè nèg yo gentan rive jis la nan ri Monseyè Giyou bò legliz Pèpetyèl la, nèg yo anvayi nou, e nou rete konsa nan zòn nan, kòman w ta vle fè pou yo di yon moun Leta ap chache. Li gen gaz, e chak lè l ap vini tou, li fè live li, li di m ap moute Bèlè. M pral demobilize moun Bèlè, m pral kraze moun Bèlè. Pa janm gen yon moun ki di anyen nan sa n ap pran la. Chak jou, men Fò Nasyonal la, nou devan men komisarya de Pòtoprens, men la. Men nou devan baz Simo, nou tout anfas Bèlè, Bèlè nan mitan. Nou pa janm jwenn nan tout sa k ap pase la yo, nou pa janm jwenn okenn enstans yon jou ki pou di yon mo pou nou. Sèl sa yo genyen, moun Bèlè, nou menm nou, Bèlè pa gen bandi. Bèlè se yon katye revolisyonè l ye. Depi lontan n ap goumen. Yon katye de politik. Nou pa gen bandi, nou pa gen gwoup bandi lakay nou. Sa bay 2 semèn depi nèg yo rele majistra a te moute Bèlè. Li moute Bèlè avèk gwo bagay li pou l vin kraze Bèlè. Lannik mete pye l atè, li tonbe tire. Men manchèt li lè a rive kite nan zòn nan. Lè l pwale, lè pèp la tonbe tire wòch sou yo, di, ou majistra m dakò, ou ka pa gen moun ki odesi de lalwa. Ou ka vin fè l nan bon kondisyon. Si w annik vini, ou mete pye w atè, menm kote w met pye w atè, w tonbe ap tire, tire, ou vin a manchèt pou rache popilasyon. Nou menm, kisa n ap di nou menm? Jovenel Moïse enkilpe, nenpòt jan ou pwale, ou pa ka rete. E ou wè pèp Bèlè a, nou la pou n kenbe, menm lè w mete G9 e alye, menm sa yon sèl grenn moun, n ap goumen avè w. N ap goumen jiska la pwen final, bim, bim, nou p ap kanpe, nou p ap fè lach. Paske moun Bèlè, nou menm nou pa gen vòlè lakay nou, nou gen revolisyonè. Si Leta pa ka arete Ti Jinyò, Sonson alyas Ti Chèf, nèg sa yo kanpe anba a, se yo menm ki mèt eseyè e yo gen gaz, kote yo jwenn gaz sa? Kote bandi jwenn gaz pou l ap voye sou yon popilasyon? Yon popilasyon ki de men de pye l, ki gen wòch li, ki gen boutèy li. Kote yon gwoup bandi pou kareman yo di konsa, yo di, sèl bagay, sèl enfòmasyon m ap fè tout pèp la k ap tande la, Jovenel Moïse, Jovenel Moïse gen dizon pou l pran Babekyou pou l abiye l an fanm pou l mennen n anbasad. Pou l mennen n anbasad paske blan mande pou yo arete Babekyou, Jovenel Moïse tèlman konnen l gen dil a Babekyou, li di l pap arete l. E l ap voye l menm jan l te voye Ti Grèg aletranje a, se sa l pral fè Babekyou. E nou menm nou kanpe danbang. Babekyou ou mouri w ap mouri. Ou fini. Ok mèsi madam. Jan n sot tande a la se kèk sitwayèn ki sot fè entèvansyon yo nan mikwo nou. Ebyen kounye a la nou pral avèk pale avèk yon sitwayen pou de rezon li menm li pa vle bay vizaj li. E sitwayen kòman w ye? Bon, m anfòm gras a Dye. Sa fè m ka di m ke m anfòm paske manman Pèpètyèl kanpe la avèk nou anndan Bèlè. Ok. Men esplike nou kòman sa ye anndan Bèlè paske n konnen gen yon gè anndan Bèlè e gè sa a gen kèk jou li anndan Bèlè. Esplike nou kòman bagay yo ye. Bon nou menm nèg Bèlè nou pa nan gè. Ou konn sa vle di nou pa nan gè? Paske tout nèg ki nan gè avèk nèg yo, yo konnen yo. Nou renmen rete n rete lakay nou, gouvènman peye yon ekip bann ti vòlè, egzanp, Sonson Ti Chèf, Manino, Babekyou, Ti Jinyò. Avèk alye l yo. Yo te voye nouvèl ba nou, yo di nou p ap pase yon bon desanm. Sa, yo konnen manti, yo konn sa pa ka fèt. Bon, mwen menm, bon, avwè gen yon moun menm ki rele m tout espre, menm mwen menm. Moun nan Dèlma 6, moun nan rele m. Moun nan di Amòs, men kounye a men Babekyou ap netwaye 2 kivèt ba l li di pou Bèlè. Bon, nou menm nou di n ap tann li, men pèmèt sa n ap tann yo. Apre sa, bon m ta renmen konnen mwen menm kote nèg sa yo jwenn bal kadach la. Sa te enpòtan, kote yo jwenn yo? Paske m konn bal kadach, m konn bal kadach e gouvènman. Si w pa alye gouvènman w p ap jwenn yo. Nèg sa yo, tout zam yo gen e kadach yo ye. M ta renmen mwen, m ta renmen poze gouvènman kesyon sa, kote yo nèg yo jwenn bal kadach sa? Ou konprann? E sa m ta renmen konnen. Men yè apati de kilè yo te atake nou? Bon, yè anviwon 2 zè epi pral nan 3 zè. Egzanp la, si w pa t anba a la w ap wè gen san anba a, se yon jèn timoun, apèn sot lekòl, apèn sot lekòl. Piti ap pase, nèg yo al ouvè kout bal. E timoun sa, se timoun zòn nan? Timoun zòn nan li ye. Èske paran l abite nan zòn nan? Bon, timoun nan ou konn paran l ki ka nan zòn nan, timoun pa ka kite zòn nan. Timoun nan alafen l oblije rete nan zòn nan pou l ap jere zòn li. Ok, èske nou menm nou kapab wè ansanm avèk paran timoun sa? Non, paran timoun nan li pa la. Paran timoun nan jis Okap la. Ok. Men timoun nan li menm li te lekòl, li te nan ki lekòl li te ye? Bon, timoun nan te lekòl la. Ankò yn fwa nou devan e Pèpetyèl la la, kote ke n ap fè w viv kòman sitirasyon an ye, kòman e sitirasyon an ye o nivo zòn sa a, kòm nou konnen zòn sa yo, e kòman sitirasyon an konn ye, e paske nou gen depi yè gen anpil bal, anpil katouch k ap tire nan zòn sa a.